Kòman pou verifye si viza elektwonik Brezil ou an bon? Se sa yo nou pral wè nan videyo jodi an. Mwen salye chak moun k ap asiste videyo an. Si w son nouvo, pa bliye abòne pou w kab toujou jwenn enfòmasyon mwen yo. Kite yon like pou ou kapab ankouraje travay lan. Kite kòmantè w pou mande enfòmasyon pa w lan. Epi pataje l pou fanmi w ak zanmi w kapab jwenn videyo an. Ann ale ansanm avèk mwen. Sa la se viza elektwonik la. Kòman pou kapab verifye e si viza w lan bon avèk si l pa bon? Nan anba nèt lan, w ap wè yon kòd QR. Se avèk kòd sa ou pral eskane nan telefòn ou pou kapab verifye si l bon a si l pa bon. Kòd sa, depi w flache l sou telefòn ou, e l ap kapab ale sou sit lan dirèkteman, epi l ap verifye l otomatik pou ou. Ann ale ansanm avèk mwen. Ou pral nan telefòn ou, ou prale nan pati e lektè e kòd QR lan, e ou pral antre ladan l, nan sa la, epi ou pral flache l sou viza. Apre sa ou prale nan pati sa la, ouvri navigatè, w ap kite l travay pou kont li. La, li monte sou sit lan dirèkteman. L ap travay pou kont li. Sa, li montre w e li monte avèk tout enfòmasyon viza dirèkteman. Bon, si ke ou pa genyen e pati m te montre w lan, lektè QR la nan telefòn ou, ou pral sou Play Store. Ou pral sou Play Store la. Ou pral chèche yon aplikasyon lektè QR. Pa egzanp, nan premye sa la, ou kapab telechaje l. Apre sa, ou antre dirèk ladan l pou kapab li kòd la. Mèsi anpil.